Mwen nan dosye vye pastè blaze moun sal, m tande kal fè klan avèk pè fatra, m tande o wi, madan Jimmy Danje kisa? Madanm mwen t avèk yon malere, m retirel nan mizè. M retirel nan mizè, m pran madanm mwen, m metel nan 18 plas kay, m retirel nan men yon ti vakabon ki pa tap ka fè anyen pou li. Kote malere konn gen fanm? On malere ou banm gon goud nan moudaw, sipèsta pase, yon wòksta pase l pran fanm nan. On bèl fanm konsa m ka kitel konsa ap soufri. M rale bèl fanm mwen, m pran bèl fanm mwen, m kenbe bèl fanm mwen. Mwen wè kisa w pral di la a? Kisa w pral di la? Oh wi, Jimmy Danger, sa w pral di la Jimmy Danger? Se mwen ki gen kòb la. Kòb la e nan menm li ye. M lage madanm mwen la nan chanm 16 la, gen pwoblèm li pa gen ankò. Gen pwoblèm li pa gen ankò. Paske li gon bagay nan menl. Yon bèl fanm konsa fòl gon moun kap sipòtel. Yon bèl fanm konsa fòl gon rockstar nan menl. E pa vin voye moute bagay. Bon Roberto Martino k milyonè bèl gason, bwa nen long. Roberto m di w wi Roberto Martino bwa nen long bèl gason. Chaje lajan, mèt T-vice, yo pran madanm ni wi. Ala koze papa. Roberto Martino bèl gason wi. Roberto Martino bèl gason, yo pran madanm ni. Bon, nou te genyen Ronaldo, epòk Ronaldo ap chire Brezil. Epòk Ronaldo cho nan Brezil, Patrick Kluivert pran madanm misye. Ala di bay fanm nan mesye poze. Pa rantre nan koze fanm bay sesi sela. Depi fanm nan vle w lap vle w nenpòt jan w ye. Men aprann sa mesye malere pa gen fanm. Depi e malere w ye map toujou pran fanm nou. Paske malere nou ye nou pa gen fanm. Malere pa gen nan sa ka fè fanm nan. Ou pa ka malere ou bezwen bèl fanm. Ou malere ou pa gen non. E menm jan avèk pastè Blaze podyab ki te gon ti miyò nan menl. Fanm pastè Blaze a pa bèl li te bèl non. Li te yon ti jan miyò, li pa twò lèd. Men kounye a lè fi, lè zye fi a klè, li vin wè pastè Blaze pa nan, pa nan, pa nan nivo li. Yon nèg kap mache di betiz tout kote san rete, ou pa ka, ou pa ka yon fanm pou w pran yon vye vakabon figi grès kap mache di betiz nan figi moun tankou pastè Blaze. Mesye banm di nou sa mesye, depi nou atake m nou atake bout lanmè. Pa gen nèg ka jwenn bout mwen isi. Menm manman m fèm, menm manman m dèfwa rele m, li di pitit gason m, èske se mwen k fò vre? Paske menm manman m pa ka jwenn bout mwen. Mwen di nou sa klè e m pa mouri konsa, espedisyon pa rive sou mwen, maji pa rive sou mwen. Si n te ka tiye m, m t ap gentan tiye m deja, e nou pral pale de lanmò jèn gason an, yon ti flannè ki mouri. E m wè moun Facebook ap rejwi. La mesye, la nou pou menm ayisyen, se chyen nou ye n ap toujou manje fatra. Pou yon bèl jèn gason konsa mouri, e se fèt n ap fè. N ap fè fèt. Ayisyen bann moun sal, bann moun santi. Se nou k mete Facebook nan eta sa l ye nan moman la. Ayisyen, e nou k mete l nan eta sa. Ayisyen k mete Facebook nan eta sa l ye la. Ayisyen olye sipòte Ayisyen, nou plis ap fè tenten. Tande, mwen m di nou sa klè isi a la. Mwen m di sa la klè isi a la. Depi yon nèg ou vle atake mete grenn nan mouda w. Pa bezwen poste madanm, poste fanmi, m pa pè nan sa. Se yon gran nèg m ye, madanm mwen alèz. Mete l alèz. M ba l yon chanm 16 la, li poze. Madanm mwen poze. E madanm mwen m konnen l lontan. Pa kounya m konnen l. Men lè m ap gade m te gen vi m m te gen vi m podyab. Men lè m ap gade m yon bèl fanm konsa, pou yon ti vakabon se yon goud. Epi m rale l m pran l. E a se malere pa gen fanm. Malere pa fè chou. E jan m ap fete a la, m still ap fete men nou pral pale bagay serye. Nou pral pale bagay, paske tande tout nèg gon grenn zanno ka òfèv la. Bay la yon pran pòz ala e fanm ou k pi bon, e fanm ou k dis, e fanm ou k dat. Bon a fanm w ap tolere jounen jodi a la, k ap ba w ti grenn rezidans lan, Reginald Calvin manje l, Reginald Calvin sot Miami l plase avè l nan Boston, Love Amix plase avè l. Sa vle di kòmsi ou menm k ap kat ou pa anyen. Si yon moun pè w menm pa ka pè w atis. Si yon moun pè w ou pa anyen. Ou gon grenn fòs, poste foto sèlman. E nan sa w fò. Aprè sa anyen ankò. Fatra k nan men w lan Reginald manje l, Love Amix manje l. Ou se yon ti vakabon. Ou pa konn anyen nan fanm, zewo. W ap jere rezidans, jere rezidans. Mwen menm yo rele m Jimmy Danger. Madanm mwen, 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 mis, pawòl sa yo mwen te ba Gazman li wi. Madanm mwen te mèt pa bon kite l la. La fè manje la ban ti moso. Pawòl sa yo mwen te ba Gazman li nan disip. A vle di gen bagay ki pa rive sou mwen nan fanm. Ou wè nan fanm, gen bagay ki pa rive sou mwen. Paske m son flannè, m fè vi m nan kafe. E ak fanm mwen ye la, e pa pou rezidans. Se yon moun ki konn viv, se yon bèl fanm, e m renmen bèl fanm. E se yon bèl fanm m gen. M gon bèl fanm. Yon nèg mèt di sa w vle, m gon bèl fanm. Edike byen kanpe. M ka al Washington a madanm mwen. M ba w defi al Washington a madanm ou. Fatra Boston an. Gen fanm ou gen ou pa ka al Washington avè l. Kounye a, lè w pran fatra sa, vant li devan, ti pye l tou fen, bounda l dèyè. Bon, kote w ka mennen l, kote w ka mennen l Washington DC? Mwen madanm mwen la, je fèmen la, m ka mennen l Washington DC. Mesye, m di nou sa, mesye! Pa atake fil cho sa! Menm sou fil cho. Men m di nou sa, pa atake fil cho sa. Yo rele m Jimmy Danger, m still ap fete toujou. 1 an oya cho pa yon jwèt nan boul figi nou la. E mwen k ap mennen. 1000 moun kanpe sèk. E n pral pale koze. E mwen k ap mennen isi. Se mwen k ap mennen isi. Arèt mesye! Pa fè nèg gen foli vin denigre madan Jimmy Danger, oh m pral poste madan Jimmy Danger. Madanm mwen tap fè yon byen. Li tap fè yon byen ki tounen yon frèt pou li. Se yon byen li tap fè. Li tap retire yon moun nan grangou. Se nan grangou li tap retire yon moun ki vin tounen yon frèt pou li. Men kounye a gras a Dye, Bondye voye m sou chimen li, epi m pran afè m. Yon bèl fanm konsa mesye. Kote bèl fanm konn soufri? E gason k soufri wi. Gason gon grenn chans. Gason gon grenn chans. Depi w pèdi l ou fini. Fanm gen 2, fanm, fanm gen nenpòt 300 chans. Pase tande byen. Pou nèg ki pa konn fanm yo, fanm pa karès. Fanm sa la li Kebèk, li kite Kebèk l al Nouyòk, li se yon fanm nèf. W ap wè gen plizyè nèg k ap kouri dèyè l la pou yo renmen avè l. Li gen, li fin fè tout kont chawony li nan New York City, li move Boston, l ap gen plizyè nèg Boston k lage nan mounda l pou yo renmen avè l. Li kite Boston, li tonbe Miami, l ap jwenn plizyè nèg nan mounda l nan Miami. A vle di mesye fanm pa rès. A vle di fanm pa, fanm avè nèg ap rès fanm mwen. Ki bò rès fanm ou la? Ki bò? Ki kote? An men towo Boston pa t ap gen fanm li gen nan men l la k ap ba l rezidans jodi a la. E tout nèg manje l nan Boston. Reginald Calvin, Love Amix. Se ansyen fanm tout nèg sa yo. Bon ou menm kòm visye ou rete la w ap jere rezidans ou, vale kleren pise nan bokit. Yo yo pa di w ap atake Jimmy Ou ou nan bounda m toujou fatra. Pandan m bliye w, m pa ka pè nou mesye. Mwen k gen cho isi. Arete nèg ap di oh fanm rès, oh fanm pa rès. M di nou sa, nèg ki pa konn fanm, nou pap janm konn fanm. Men fanm pa janm rès. Fanm nan ka fè tout chawony li, tout kaka l nèt li fè. An Ayiti, li tonbe la Miami, li son fanm nèf. Bon, m pa menm mete l Miami menm. Fanm nan te ret Dèlma, li fè kont salopri l Dèlma, li moute, li moute Peguivil, li son fanm nèf. Nèg Peguivil pral fou nan mounda l. Li fin fè kont chawony li Peguivil, li travèse jalouzi, tout nèg jalouzi pral nan mounda l. A vle di mesye nou pa konn fanm, nou se zewo nan fanm. Nou se zewo nan fanm, afè nèg ap pale ap lage foto madanm mwen, anben madanm mwen gon pase wi, m gon pase tou wi. Nou nou tou lè 2 a gon pase. Nou tou lè 2 a gon pase. Kòmsi nou panse lage foto madanm mwen pral fè m kite madanm mwen. Bon kounya m damou wi. Aswè a la. Paske se yon jèn gason l gen nan men l. Aswè la kraze. Aswè kraze m ap kraze l. Paske l bon. Ala koze! Kounye a la, poste madanm mwen, m wè nou poste yon vye foto. Oh wi, men madan Jimmy Danger an Ayiti, avèk yon nèg, sesi, se, bon kite mele bounda m. Konbyen sa pral deranje Jimmy Danger? Bon m konn afè m, m konn afè m. Aye mwen motè sa a mwen k sou li. Motè sa a, m depoze kle m sou li. Motè Jimmy Danger sou madanm ni. E sèl gen kontwòl sa a. Sèl m ka fè djòlè sa a. M pa konnen avan. M pa konnen kilè. Men la a, e mwen k ap dirije. M mete l alèz, m ba l tout sa l posede. M ba l tout sa l vle. M vin jwenn li nan kay, nou pa m chanje kay. On gran nèg mwen ye. Se yon gran nèg k ap fè cho. Nou pa sou kont fanm. M twò frekan m ta sou kont fanm. M twò frekan mwen menm pou m ta sou kont fanm. Sa vle di kote m vini la, m envesti. M pa vin la vin fè djòlè san m pa envesti. M envesti nan fanm mwen. Lè m gade, m di non, la pa ka la w, soti nan malere paske m gen twòp kòb w ap soufri.